Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Frè m ak sè m yo, dezyèm lekti lan, li senbolize pawòl ke nou viv jodi a atravè lekti yo, de pawòl ki vrèman di e terib. Lòske nan dezyèm lekti lan, nou tande pawòl la ki di nou ke la parole de Dieu est tranchante. La parole de Dieu est dure. Pawòl Bondye a kapab blese kè w. Pawòl Bondye a pa oblije fè kè w kontan. Dayè, gen moun k ap viv, se sèlman sa ki fè yo plezi sèlman yo vle tande. Depi bagay la gon ti akwo ladan l, li pa fè kè yo kontan, menm kote a, oubyen moun nan vire do l, oubyen moun nan fache avè w. Gen moun ki pa vle tande verite. Gen moun ki sa yo panse, ki moun yo panse ki zanmi yo, se moun ki di yo sa ki fè yo byen. Kèlkeswa sa w wè moun nan fè ki lèd, ou pa dwe di anyen, fò w rete pou di moun nan sèlman, menm si w wè bagay la lèd, fò w di l li bon. Se sa moun nan renmen. Men otomatikman ke ou di yon pawòl ki touche laverite, ki ka blese konsyans moun nan, oubyen moun nan joure w, oubyen w lènmi avè w. Frè m ak sè m yo, pawòl Bondye a, se konsa li ye. Li la pou tout moun, li pa pè pèsonn, li pa la pou l fè pyès moun plezi, li la pou ke laverite kapab toujou triyonfe, pou ke lòske konsyans ou, kè w merite blese pou l gen yon nouvèl vi, yon nouvèl gerizon, pou sa kapab fèt. Se sa k fè, frè m ak sè m yo, yo santre dezyèm lekti la entre cette première qui est extraordinaire et levanjil lan ki parèt terib. Jezi ap pale, e lè Jezi pale, tout moun santi yo blese. Gon pwovèb ki di an kreyòl, m voye dlo, m pa mouye pèsonn. Jodi a, Jezi voye dlo, li mouye tout moun. Sa k vle kontan, kontan, sa k vle fache, fache. Paske pawòl Bondye a, li pa restavèk pèsonn, li pa la pou l fè pèsonn plezi, li la pou ke li fè laverite toujou maître du temps et de l'histoire, malgre tout kontradiksyon ki ka sòti bò kote nou menm lèzòm. Pawòl Bondye a, li klè e nèt. Jezi di nou kareman e avèk des mots simples et clairs ke li p ap fasil pou yon moun ki rich rantre nan wayòm syèl la. Dayè, tout istwa ke nou wè a, li tourne autour de fraz sa: Cet homme riche qui est venu trouver Jésus pour lui dire, Mèt, di m non, di m kisa pou m fè pou m kapab genyen lavi ki p ap janm fini an. Pourquoi cette question? Tout moun k ap viv, frè m ak sè m yo, yo toujou ap chèche yon sèl bagay. Kisa k ka fè kè m kontan? Kisa k kapab pèmèt mwen viv nèt ale? Se yon kesyon ke tout moun poze tèt yo. Dayè, c'est une question philosophique. Ki kote m prale? Yo di sa. Chak moun ki ap reflechi gen twa kesyon l poze tèt li: ki kote m sòti? Sa m ap regle kote m ye a? E ki kote m prale? E kesyon ki lye a la finalité de l'homme, li fondamantal. Paske kisa l ye? Nèg sa li rich ki vin kot Jezi an, men gon bagay ke l pa metrize. Li wè ke par delà tout richès li genyen, gon bagay li manke. Par-delà tout byen ke l posede, gon bagay li manke nan lavi an ke l santi ke fòk li genyen. Se klè, paske les richesses, le pouvoir, l'argent, li pa konble pèsonn. Ou ka genyen des milliards de dollars, konsyans ou pa oblije an pè pou otan. Ou kapab pa manke anyen, ou kapab gen kantite machin, bèl kay, ka vwayaje lè w vle gen de grandes entreprises, gon detay w ap manke. D'ailleurs, il est dit que l'homme est un éternel insatisfait. Toutan moun nan li pa gen Bondye nan sant lavi l, l ap toujou santi yon vid kèlkonk nan tou sa ke li ap fè. Dayè, fè eksperyans la. Jodi a, w gen dwa wè ke w ap viv, se yon kay ou bezwen. Kite w fin gen kay la pou wè, w ap wè w manke yon lòt bagay. W ap viv, ou di jodi a la pou jounen an m bezwen tan kòb. Bon, ou fin ba w tan kòb la kounyela, w ap wè w manke yon lòt bagay. Se paske les biens terrestres ne peuvent pas combler l'homme. Ou mèt wè kòmsi w plen pouvwa, ou chèf, ou sesi ou sela, w ap toujou wè gon vid ki gen lakay ou. E vid sa, se menm sa nèg sa ki poze Jezi kesyon an te santi. Granmèt, mwen gen tout bagay, kisa pou m fè pou m kapab genyen lavi ki p ap janm fini an? E se la, frè m ak sè m yo, ou wè premyè lekti lan, mwen li lekti sa menm omwen 10 fwa anvan ke mwen vini preche la. E m ban nou menm leson sa, menm sa, pou nou pran tan pou nou li premyè lekti la. Dayè, wè, lekti Labib lan fè sa tounen yon kilti lakay nou. Mwen, depi m piti, wè liv kankou liv lasajès, m fou pou liv sa yo. Paske m renmen sajès ki travèse liv sa a. Patrick, tanpri, mete premyè lekti lan sou ekran mwen pou nou regade l ansanm, pou nou rekontanple l ansanm. E n ap wè, apati de premyè lekti lan, tout kesyon ou te gentan reponn depi dè syèk e dè syèk. An nou gade. Li la, n ap gade ansanm avè m. J'ai prié et l'intelligence m'a été donnée. J'ai supplié l'esprit de sagesse, S majuscule. Se yon bagay pou n byen presize. Yo pa ekri sagesse, S A, konsa, konsa. Mete, l'esprit de sagesse, S majuscule, est venu en moi. Se yon fason pou yo konpare le mot sagesse a kisa? A Bondye. Lespri Bondye vin nan mwen menm. Mwen prefere l ak tout twòn. Je l'ai préféré au trône et au sceptre. Lè w di twòn e sèp, se konparezon pouvwa. Ou gen dwa gen tout pouvwa sou latè. Ou prezidan Dayiti, ou premye minis, ou rèn Dangletè, ou prezidan Dèzetazini, ou gwo chèf. Ou mèt genyen tout pouvwa sa yo. Depi w wè sajès Bondye a, li pa nan ou menm, Lespri Bondye a pa nan ou menm, ou pa anyen. E mwen menm, Pè Frantzy Petit Homme, pitit Man Mari, m pran angajman m pou m di w li. Tout chèf yon moun chèf, se lòske w gen Bondye nan lavi w. Depi yon moun w ap dirije san Bondye, w ap fè erè sou erè, w ap fini mal. Gen moun ki panse pou yo chèf, fò yo gen tèl dyab, fò yo gen sesi, fò yo gen sela. Lè w bezwen gran chèf pou byen gouvène, se Bondye w bezwen nan lavi w. Moun ki chèf an Ayiti yo, sa ki minis, sa k premye minis, sa ki gen pouvwa denfliyanse Leta, se Bondye pou yo chèche an premye nan lavi yo. Premye pwoblèm peyi nou genyen, li pa gon pwoblèm moun vre, men li gon pwoblèm prezans Bondye nan kè moun ki ap dirije yo. Paske ou pa fouti dirije byen san Bondye. Nou eseye deja. Gen anpil moun ki chèf an Ayiti, ki panse yo kapab fè tout bagay lwen de Dye, yo wè konsekans lan. Bay Bondye premye plas nan lavi w. Ou se chèf lapolis, bay Bondye premye plas nan lavi w. Ou se polisye, bay Bondye premye plas nan lavi w. Kèlkeswa otorite w ye a san Bondye, ou pa anyen. E nan premye lekti la, se egzanp sa yo montre nou. Wè li? Yo konpare sajès Bondye a ak tout pouvwa. Nèg la di w, ou met pouvwa w sou kote, mwen chwazi Bondye. Poursuivons la lecture. À côté d'elle, j'ai tenu pour rien la richesse. E kèlkeswa richès ou genyen san Bondye, richès sa p ap itil ou anyen. Dayè, frè m ak sè m yo, ou gen dwa plen kòb, ou pa fouti dòmi nan nwit, wi. Gen nèg kòmsi ki rich, ki plen lajan, ki pa fouti monte sou yon kabann pou yo dòmi an pè. Epi ou menm ki malere, malerèz, lè m di malere, malerèz la, c'est que ou gen mwayen de baz pou viv. Voyez, je ne compare pas la pauvreté et la misère. Non. Pèsonn pa dwe viv pou pa gen anyen pou itilize, anyen pou sibziste. Men, lòske ou gen minimòm pou viv lan, epi ou kouche sou yon kabann, ou dòmi, wi. Paske ou konnen ou pa an afè. Ou pa gen yon pawòl ki di w an afè pa dòmi. Men lè konsyans ou an pè, ou pa kite ankenn foli richès domine w, ou viv an pè. M ap gade dènyèman, nan yon ti pàn 5 è de tan, bann nèg ki rich o nivo de Facebook, WhatsApp, se 6 milya dola yo pèdi nan 5 è de tan de pàn elektwonik, wi. W ap wè ke moun sa yo, menm si yo rich, men yo toujou ap kalkile, kijan m fè m pa pèdi richès mwen? Kijan m fè pou richès la vin plis? Kòmsi toujou gon kalkil k ap fèt. Pa kont, ou wè moun ki gen Bondye nan lavi l lan, le peu ke yo genyen, ou viv an pè avè l. Ou kouche nan kabann ou, ou dòmi. Ou konnen w pa an afè a pèsonn. Ou viv nan limit ke ou kapab. N ap kontinye li. Je ne l'ai pas mise en comparaison avec les pierres précieuses. Aye, tout byen, pierres précieuses, bijou yon moun ka posede, li pa ka ba w kè kontan. Lè w fin genyen yo, w ap toujou konnen w manke lesansyèl. Aye. Gen moun, frè m ak sè m yo, ki malerezman, nenpòt ti detay materyèl, yo konsidere l tankou Bondye yo. Yo pèdi yon bagay, moun nan prèske fou. Moun nan gen yon telefòn, moun nan pèdi telefòn nan, l kriye kon timoun ki pèdi manman l, wi. Moun nan wè kòmsi yon bag nan men yon moun, li wè yon chèn nan men yon moun, li fou, wi. O fò m gen chèn sa kanmenm, quoi qu'il arrive. Kèlkeswa sa m bay, m ap bay li, fò m genyen sa. Bondye se lesansyèl la. Ou wè tout moun k ap fè foli dèyè bagay k ap pase, feblès moun nan se ke l pa gen Bondye nan lavi l, tou senpleman. Kou gen Bondye nan lavi w, moun pa ka fè w fè tenten pou richès. Se sa k pede rive. Ou pa wè gen moun ki jwe sou sa, lè moun nan gade l wè w fèb. Li wè ke nenpòt ti detay, ou pèdi tèt ou. Kisa l fè? Li jwe sou detay yo pou fè w fè tenten. E sa k fè, mezanmi, eskize m si m pou di m ka rive jiske la, ou ap jwenn moun ki kouche avèk moun pou ryen, pou dè detay. Ou konprann? Moun nan ap file w, se bagay telefòn l ap pale avè w. Cheri, oh, m gon telefòn iPhone 13 yo pral voye mwen la. M ap kite l pou ou, wi. Menm kote w souri. Kè w souri. Kè w kontan. Epi l di w yon lòt pawòl. Cheri, kilè n ap sòti? M anvi n fè yon ti sòti. Kounye a, ou ta di nèg la non, w p ap sòti, wi, kòm fi. Men lè w sonje telefòn iPhone 13 la pral vini, ou tou di l wi, pa gen pwoblèm. Paske ofon, se pa avèk moun nan w vle sòti non, c'est le matériel qui t'intéresse. Pran tèt nou. E se sa k fè, ou wè premyè lekti sa a se yon medikaman. Se yon medikaman bon pou 101 maladi. Pou n li, pou n reli ankò. M ap kontinye lekti la, apre sa m ap fè yon sèl kòmantè. Tout l'or du monde auprès d'elle n'est que peu de sable. Nou konnen ke richès mondyal la, li chita sur l'or. Lè w gen lajan, lajan li trè volatil. Men lòske lajan li gen yon pesant d'or, se di, moun nan gen dwa gen 3 milyon dola ameriken, pou l konnen lajan an p ap janm disparèt, li fè chanje l an or, li mete l labank. Menm la ankò, kèlkeswa kantite lajan yon moun gen labank, li pa vle di anyen devan Bondye. Et en face d'elle, l'argent sera gardé comme de la boue. Wè, moun k ap fè tenten pou lajan yo. Moun k ap fè grimas pou lajan yo. Moun kòmsi k pa ka wè lajan kontwole. Depi moun nan wè yon kòb kontwole, l pèdi tèt li. Ey! Tèt li pati. Depi moun nan tande pale de kòb ameriken, li pèdi kontwòl li. Wè, e moun kòmsi, gen anpil nèg ou wè k nan prizon. Jèn gason ki nan prizon, nèg y ap prezante devan nan dcpj, devan kamera. Anpil jèn fi ou wè ki la a nan prizon ti tan ye. Kisa l ye? Yo kite lajan kondwi yo. E nan foli al dèyè lajan, foli fè lajan, foli rich, kisa k vin rive? Ou fè erè. Ou al fè sa k pa sa. Epi w tonbe plat. Ann kontinye lekti lan. Je l'ai aimée plus que la santé et que la beauté. Yon lòt bagay ki bèl ankò. Mwen, m defann yon moun kèlkeswa kantite lajan w genyen, pou w ogmante yon segond sou lavi w si w kapab. Lavi w se sou kont Bondye li ye. Dayè, jiskaprezan, gen de maladi yon moun soufri, si yo te kapab, si lajan te kapab geri w, li ta geri w. Lè w fè yon kansè, ou nan twazyèm, katriyèm faz, ou mèt milyonè, milyadè, miltimilyadè, anyen pa ka regle pou w. Pa gen yon doktè ki kapab sove w. Se sèlman si w mete konfyans ou nan Bondye. Ou gen dwa, par de la konfyans ou nan Bondye, ou pa geri de kansè lan, men w ap wè ke w ap viv dans la paix. E menm si lanmò ap rive, konsyans ou p ap twouble. Paske ou pa pè, paske w gen Bondye nan lavi w. Malè ak moun kòmsi ki panse ke lajan se tout bagay. Tous les biens me sont venus avec elle, et par ses mains une richesse incalculable. Men bagay ki pi rèd la, mezanmi. Tous les biens me sont venus avec elle, et par ses mains une richesse incalculable. Sa sa vle di? Sa vle di ke kalkil ki pi senp lan, se kòmanse avèk Bondye. Se kòmsi w sòti nan pwen A pou w rive nan pwen X, men anvan ke w travèse nan pwen entèmedyè yo, premye sa w fè nan pwen A, ou di bon, met Bondye nan sant lavi m, e aprè, tout bagay yo, m a wè kijan y ap pase. Pwoblèm ki poze se kontrè la nou fè. Nou mete tout richès materyèl, tout pouvwa, tout vye tandans, tout sa n ta renmen kòm moun devan, epi kounye a n ap di Bondye, Swiv bagay sa yo m bezwen reyalize a. Frè m ak sè m yo, dimanch sa a, se yon dimanch enpòtan pou ke nou tout, nou aprann dezòmè retire yon bann konplèks ki p ap itil nou anyen. Tout pwoblèm ki gen an Ayiti, tout pwoblèm ki gen atravè lemonn, se pwoblèm ki lye avèk pouvwa, se pwoblèm ki lye avèk lajan, se pwoblèm ki lye avèk richès. Frè m ak sè m yo, pawòl Bondye a fòk nou pa mezentèprete l. Bondye pa di pèsonn viv dans la pauvreté. Bondye pa di pèsonn viv dans la misère. Non, fòk gen kòb pou viv. Si pou achte yon ti mamit diri pou bay pitit manje, fòk gen kòb pou achte l wi. Si pou achte yon ti sak diri, yo di m, yo di m manje a pral monte wi. Yo di m diri a pral monte. M ap swiv mwen. Pou, li monte deja? Yo pral met, yo di m yo sanble ta pral met yon ti bagay sou li. M ap swiv pou m wè. Pou achte yon ti sak diri, fòk yon ti bagay nan men w. Pou achte yon ti kwis poul, 3 ti kwis poul pa pou 50 dola? 3 ti kwis poul pou 50 dola. Pou achte yon ti kwis poul, menm si se 3 w ap achte, ou dekoupe l a mwatye, bay chak timoun yon ti bagay. Fòk gen kòb nan men w. Pou voye yon timoun lekòl, fòk gen ti mwayen nan men w. Pou mete w fre pou vin legliz, menm si se pa nan So Air ou al pran e makiyaj la, fòk gen yon ti bagay nan men w. Donk, quoi qu'il arrive, moun nan w ap bezwen mwayen pou viv. Men sa k pa bon an, se lòske w pran lajan, pouvwa, mwayen yo pou Bondye. Kounye a w vin met nan tèt ou, si m pa gen kòb, m pa moun. Si m pa rich, m pa moun. Si m pa gen bèl rad, m pa moun. Moun nan vin souzestime tèt li paske l ap konpare l avèk des choses terrestres. Pran tèt ou! Anpil moun al prete fè dèt nan mawon pou fè moun wè. Anpil moun nan sitiyasyon difisil pa ka dòmi. Moun e malerèz ou yo ta viv byen pwòp. Jodi e dimanch, oke, bagay yo difisil, ou pale ak timoun nan. Di cheri, menm si wè e dimanch, jodi a la m ka ba, n ap fè yon ti diri, yon ti sòs pwa, san vyann. M fè la ti sòs pwa pou kòmsi ou kapab pi byen manje l. E sa w gen yon fè l. Kounye la, olye w fè sa, w al achte pentad kredi, w al achte kodenn kredi, se vre w fè bèl manje, tout moun chita sou tab yo manje. Lè w fin ou pa fouti dòmi lè w fin manje a. Kisa l ye w gen dèt pou demen? Machann pentad la di w konsa ke lendi maten, 8 è m ap vin kote w. Pou m kòb la. Ou di l wi men w pa konn kote w pral pase. Wè ou fin manje manje a kè kontan wi. Kounye a dòmi non. Pa kont malerèz ki kout ti diri blanch a sòs pwa konsa, li fin manje l, epi l kouche nan mitan kabann li, men dèyè tèt li, l ap dòmi, l ap wonfle, l ap fè bèl rèv. Ou menm menm ou pa fouti dòmi paske w dwe nan demen, w ap vire kò adwat, vire kò agoch, ou pa ka dòmi. Mezanmi libere tèt nou. Nou kite foli lajan, foli richès, foli pouvwa fè n fè twòp tenten nan lavi nou. Se sa Bondye vin di. Lòske Granmèt la di nou ke li pi fasil pou yon chamo pase nan yon twi degi ke yon rich rantre nan wayòm syèl la, se yon bagay ki senp li ye. Se kontwole Bondye ap mande n pou n kontwole n. Pou n konnen ke lajan ap pase. Richès ap pase, bèl telefòn ap pase, bèl machin kèlkeswa mak li ye ap pase, men sa k ap rete pou ou se renmen ou gen nan kè ou pou Bondye ak pou lavi a. Frè m ak sè m yo, Maten an, nou menm ki la nan legliz la, tout moun k ap viv lamès la atravè Radio Télé Caraïbes, Radio Télé Pacifique, kèlkeswa kote w ye, Bondye vin di w pran tèt ou. Sispann fè foli pou bagay k ap pase nan lavi an. Pa kite pèsonn kondwi w al fè erè paske ou bezwen tèl richès, ou bezwen tèl pouvwa. Sa yo p ap itil ou anyen. Viv ak sa w genyen an. Ou se jenn gason, ou anvi gen bèl machin, pran san w. Al lekòl, travay, ekonomize pou fè sa w bezwen fè a. Mete nan tèt ou e pa janm bliye ke kèlkeswa fòm de byen terès lan se pou yon ti tan. Dayè, ou ka fè tout foli ou vle, Bondye rele w, kisa w pral fè? Kisa w pral fè? Men poutèt kisa dèfwa ou wè peyi a pòv se vre, Ayisyen pòv se vre, men tout tenten ou wè nan lari a la, nèg ap vòlè, nèg ap kidnape moun, se foli richès wi. Dayè gon prensip ki di w ke les biens mal acquis ne profitent jamais. Tout sa w wè w fè, ou fè l nan mal, ou fè l nan vòlè, ou fè l nan bay manti, ou fè l nan move sitiyasyon, se pou yon jou l ye, l ap pase mal nan men w. Aprann kite Bondye nan sant lavi w. Pran san w, li pawòl Bondye a, rete kalm nan tout sa w ap fè, mete dyakout ou wotè ponyèt ou kapab rive. Pale avèk pitit ou, pale avèk moun ki lakay ou, di yo pran tèt yo. Moun pa fè tenten pou nenpòt ki bagay. Si w ta gen pou fè tenten nan lavi w, se pou Bondye sèlman, men Bondye p ap janm kite w rive nan nivo sa. Bondye ap toujou ede w kèlkeswa lè ou rele l vin ede w. Donk kalme w. Twòp foli, twòp tenten, twòp fè wè, twòp achte figi. Gen moun ki san pèsonalite paske yo konnen ke tèl moun kapab ede yo, tèl moun kapab ba yo 10 goud, tèl moun kapab ba yo yon ti djòb. Moun nan ap trennen, moun nan ap ranpe. Menm si moun nan fè l nenpòt ki bagay, li pa di anyen paske se moun sa k ap ba l 10 goud. Moun nan manke w dega jan l vle, moun nan pale sa l vle avè w jan l vle, sa pa di w anyen, ou reziye w paske se moun sa k ap fè w viv. Non! Se Bondye k ap fè w viv. Se pa pèsonn k ap fè w viv. Dayè, moun k ap ba w 10 goud jodi a, li ka mouri nenpòt ki lè, sa w pral fè? Ou pral di, woy, lavi m fini, entèl mouri. Non, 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 pran tèt ou. Ou pa fè nenpòt ki bagay pou lajan. Ou pa fè nenpòt ki bagay pou fè moun plezi. Se Bondye sèlman ki se mèt lavi w. Alò, paske moun nan ap ba w 10 goud, moun nan dyaspora l ap ba w 25 goud, l ap fè w fè tenten? Toutan moun ap di w, cheri, fè foto tèl kote nan kò w voye mwen. Kounye la di, wè, mezanmi, pou di l pa pral met foto sa sou WhatsApp, sou Facebook. Epi ban m reziye m, paske e li k ap ban m kòb. Si m pa voye tèl foto ba li, ou gen dwa wè m pa gen kòb ankò, bagay yo pa mache ankò. Dezòmè, konnen ke se Bondye ki pi enpòtan. Si yon moun di w, o, se mwen k mèt lavi w, san mwen w pa anyen. Se mwen ki gen rimwòt kontwòl lavi w. Si w pale plis la, m fè w kite frekan, m vire do m ale, m pa rele w ankò. Kounye a, ou fè silans, koupe bouch ou. Di, si nèg sa ale, papa, m mouri, m fini. Si fi sa kite m fini, donk m ap reziye m. M ap reziye m. Ou konn jan moun yo di a, m ap bouche nen m, m bwè dlo santi an, paske se konsa lavi a ye. Mezanmi, pran tèt nou. Pa gen moun nan lavi a ki Bondye. Se Bondye ki Bondye. Kèlkeswa fason yon moun ap ede w, kèlkeswa sa yon moun pwomèt ou, Bondye ka ofri w plis. Jodi yon moun ka vire do ba ou, yon moun ka soti pou l imilye w. Depi se Bondye ki nan lavi w, imilyasyon w ap pran pa ka pou toutan. Jodi a w ap soufri. Jodi a moun ap pase figi w nan betiz, men kenbe tèt ou. Pèsonalite w pi enpòtan pase tout bagay. Moun di, m ap bon ti djòb wi. M gen tèl kontak la. Pa bezwen enkyete w, lendi pote yon CV ban mwen, epi travay ou asire. Oh mèsi, ou se yon bon moun, mèsi. E sa w ap fè pita? E m gen yon ti bagay m t ap fè lakay la la. E m envite w, ann fè yon ti vini non. N a pase yon bon ti moman, ou reflechi. Wi, depi jan nèg sa di m sa la, li gon lide nan tèt li. Ou wè se yon moun k ap reflechi wi. Li gon lide nan tèt li. Ahan. Si m pa ale, m p ap jwenn djòb la. M ap pèdi l. Epi pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. W ap pase pran m, pa gen pwoblèm, n ap wè pita. Kisa l ye? Travay, pouvwa, richès. Ou wè li kanalize w vè sa ou menm ou pa ta renmen. Kòman moun santi w Lòske ou fin poze yon aksyon, menm si se pou jwenn yon travay, pou jwenn yon richès, kòman w santi w lòske w wè konsyans ou pa an pè? Kòman w santi w? Kòman w santi w kòm yon jèn fi ki gen yon relasyon moun pou lajan, pou pouvwa, pou richès, men pou tit moun nan? E aprè, kòman w santi w? Kòman w santi pèsonalite w? Frè m ak sè m yo, se sèl Bondye, sèl Bondye ki kapab kanpe avè w, k ap konprann ou toutan. Kèlkeswa moun k ap itilize w, itilize kò w, itilize lespri w, itilize konesans ou, se pou yon tan l ap itilize l. Lè l pa bezwen w ankò, l ap voye w jete. Se Bondye sèlman ki kanpe avè w, k ap kanpe avè w nèt. E se poutèt sa Jezi di nèg sa a, Ale, vann tout sa w posede, vin jwenn mwen. Se yon fason pou l montre l ke si l pa detache l de tout richès latè, keseswa lajan, keseswa pouvwa, keseswa byen, ou p ap janm an pè. Libere tèt ou. Libere lespri w. Pa pran presyon nan men moun ankò. Pa kite pyès moun oze di l se mèt lavi w. Si w wè yon nèg, si w wè yon fi di w se mwen k mèt lavi w, kanpe nan figi l depi jodi di l manti. Paske se Bondye sèlman ki gen pouvwa sou lavi a. Ou menm k ap pale anpil la, Bondye ka pran w nenpòt ki lè. Donk, sèl mèt lavi w se Bondye. Frè m ak sè m yo, dezòmè, mwen vle pou ke nou chak ki la a, apati de dimanch sa a, nou chak k ap viv lamès sa a, atravè Radyo Tele Pasifik, Radyo Tele Karayib, nou tout ki aletranje k ap viv lamès la atravè Radyo Tele Ti Mari, pou n viv avèk plis fyète, plis konviksyon. Pran tèt nou. Pa kriye pou byen. Pa kriye pou lajan. Pa kòmsi met konprès nan tèt ou pou telefòn ki pèdi. Pa pran move desizyon paske moun nan pwomèt ou sesi, li pwomèt ou sela. Non. Aprann konnen ke w ka malere, ou ka malerèz, men w gen dignite, ou gen fyète. Pa gen moun ki ka manke yon moun dega lòske w respekte tèt ou. Non. W ap pase kote w vle, w ap pase devan baz ou vle, w ap pase devan zòn ou vle, pèsonn pa ka fè ti pil gwo pil sou do w paske w respekte tèt ou. Ou malere, ou malerèz, se vre, men w se yon moun, ou gen yon pèsonalite. E w mete Bondye nan sant lavi w. Se sa ki pi enpòtan. Tout bagay yo di tout ap pase, richès ap pase, telefòn ap pase, òdinatè Mac ap pase, bèl machin BMW ap pase, tout bagay, dola ameriken, 10, 20, 100 dola, kèlkeswa fòm kòb lan ap pase, se Bondye sèlman k ap rete. Kite Bondye gide lavi w. Kite yo di sa yo vle, men ou menm k ap swiv Bondye, mache avèk dignite. W ap travay, w ap fè efò dans la dignité. Ou pa bezwen vòlò bagay moun. Ou pa bezwen fè bagay sal. Ou pa bezwen al fè tripotay pou jwenn lagras moun. Yo pale de sa nan lekti a tou. Kòmsi moun nan, pou l kapab genyen la bonté, la bonne grâce d'une personne, li tonbe nan fè tripotay, nan fè zen. Lè moun nan ap travay yon kote, li bezwen pou patwon an gen plis apresyasyon pou li. Tanzantan, li pase l yon tripotay sou yon lòt moun. Kounye la, moun yo met nan tèt, lè l fè tripotay la, patwon an ap konprann ke moun sa ki vin ba l tripotay la, se moun pa l. Moun ap veye pou ou. Frè m ak sè m yo, wè m di n sa. Kèlkeswa sa w ap dirije, wè kèlkeswa moun k ap vin ba w tripotay sou yon moun, met nan tèt ou, ap gen yon lè, menm moun sa, l ap ba yon lòt moun tripotay sou ou. Donk pran tèt ou, pa antre nan jeu sa yo. Rete konsyans ou trankil, kalm e prè, n ap avanse. Depi Bondye nan sant lavi nou, nou ka soufri jodi, nou ka pase mizè demen, nou kapab pa ka manje jodi dimanch la, men depi se Bondye ki avè w, pa reziye w reziye w non, men Bondye ap toujou montre w pòt pou sòti. Pèsonn pa mèt lavi w. Remote control lavi w pa nan men pèsonn, sinon ke Bondye. Dyaspora ba w 20 dola jodi, i voye w nan Western Union, al fè yon ling nan Western Union. Yon ling ou fè. Ou fè nenpòt 3 zèdtan pou 20 dola. Aprè moun nan di w, a w pa rele m pou di m ou jwenn kòb la. 20 dola. Wi cheri, e pa fòt mwen, nou potko rele m potko gen kat. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap met 10 goud, m ap met yon 2 dola kat pou ou. Ou konprann? Moun nan santi li se yon patwon, li se yon bòs. Paske moun nan ap voye 20, pran tèt ou non mezanmi. Alò lavi ou pa vo plis ke sa. O de m gon dyaspora la m sove, manman Aparecida ban m youn. Non. Tout bagay sa yo se bagay yon ti tan. Ke Bondye rete nan sant lavi w. Se sa m te vle di n jodi a. E se sa m vle nou retni jodi a. Se Bondye ki pi enpòtan, tout bagay nèt alawonnbadè ap pase. Amèn.